Nou savaloure tout ougan, tout manbo, tout larenn tatawèt, tout adjènikò, tout Ayisyen menm jan avèk nou, tout jèn menm jan avè nou, k ap panse e ki konn enpòtans kilti l, ki konnen Ayisyen se vodouyizan, pratikan ou non pratikan. Anvan nou kòmanse, n ap remèsye sponsò nou yo, sa ki aletranje, sila ki Ayiti tou. E n ap remèsye ou menm ki pran plezi w pou gade chanèl sa. Pou pa non sèlman gade l pou aprann de li, e pou like videyo yo, e ki chwazi abone ansanm avè nou. Savalou, savalou, savalou. Salama, salama, salaye pou gad bosou a, e pou tout moun ki nan lakou a. Ayibobo, awoche nago, nèg nago di woche. Grann Sentàn charitab, manman pa m. Kòman nou ye frè Lòlò? Frè pa mwen, nou anfòm wi. Nou la n ape tchole. N ap tchole, n ap tchole. Nou savaloure tout sèvitè lwa, sèvant lwa, ki di ougan, ki di manbo, depi se moun k ap fè sèvis lwa ou se sèvitè, sèvant lwa. Nou di yon gwo kout kwa senbo, vwala kwa, kwa dèyè kwa pou yo, yon gwo jou lendi sa, ki se jou mò. Nou la, misyon pa nou, se vin avèk de nouvèl konesans pou ou. Ou menm tou gen misyon pa w. Se gade, kòmante, like, e si w potko abòne, nou di w peze ti bouton subscribe la, abòne epi peze ti klòch la sou tou pou w pa rate okenn videyo ke n ap gen pou n lage pwochènman. E nou toujou di l, frè gangan, sè gangan, sila yo ki kwè sè yo nan lòt sèk, nou tout ap fè vodou. An nou fè yon sèl, an n mete fòs nan Ginen an pou n monte anwo a. Paske lè nou va travèse pou Alada, nou chak pral resevwa santans nou. E nou pa bliye di w konsa ke MGS Ajans de Vwayaj la pou ou. Ou kapab rele nou oubyen ekri nou nan 34 61 10 98 pou tout kòmantè e pou tout demann, paspò, tout bagay. Ayibobo. Ebyen, rapid vit jodi a n ap antre nan sijè kote nou pote 3 kou nou pral pataje pèsonèlman avè w. Premye kou ke nou pral pataje ansanm avèk ou, nou pral pale w kòman w kapab jwenn yon travay san ke w pa gen marenn parenn. E dezyèm kou n ap pataje avèk ou, se kòman w ka fè on fi oubyen on gason ki ta nan kay avè w ki ale pou tounen vin jwenn ou. Tèt chaje. Gran Lòlò, nou pot koze. Gen koze la. Twazyèm kou n ap pote pou ou ankò, n ap pote yon kou pou ou, kote ou menm ki pran kout lè, ou ka desann li byen rapid. Bon, se konnen ki fè, si l te fasil, tout moun ta fè l. Avèk ou, se frè w Rasin Ginen. An nou avanse. Premyè kou ke n ap pote pou ou, nou te di w sa deja. W ap leve yon jou lendi, ou pral nan yon simetyè. E nou pale w de simetyè. Se sa, jodi a nou di w kwa lakwa, kwa sou kwa, kwa dèyè kwa, kwa apre kwa, kwa senbo. Nan nou brav gedegede ni bo a. Nan nou brav dè brav lwa bitasyon an demanbre a, mèt kafou a. Ayayay. Ou prale, w ap achte 2 balèn blan. W ap antre nan yon simetyè, w ap pral avèk kleren. Paske gen de bagay nou pa oblije di yon moun, paske sou chanèl Farizyen Koze Vodou, Fidèl Farizyen Koze Vodou, e si w chwazi swiv, pou w abone, pou w like, pou w pataje, se si ke sèten ke w aprann bokou. Ou pa bezwen di w lè w pral kay bòkò, lè w prale nan simetyè, fòk ou al avèk kleren. W ap achte kleren pou bawon samdi an. Kote ke ou pral devan bawon samdi an, lè w pral antre nan simetyè, w ap antre de do sou pye goch ou, w ap vire sou pye goch ou, w antre. Lè ke w antre, ou pral devan simetyè an, yon jou lendi. Lè w prale, ou pral devan bawon samdi. W ap ba l kleren, pa ba l baton. Pa jete dlo. Jete kleren. Pa la mèt bawon samdi. Ou menm, ou chofè, ou enjenyè, ou avoka, pe enpòt tit ke w ye, paske tout simetyè se la tout moun pase, se la tout moun antere. An fonksyon de sa w ye, an fonksyon de etnik pwofesyonèl ou, w ap rekòmande bawon an pou l ba w yon mò nan tèl disiplin a tèl disiplin, pou l al chache yon travay pou ou. W ap antre a 2 balèn ke m te di w. Avèk 2 balèn sa yo, w ap kite yo limen devan bawon an. E si w pa jwenn devan bawon samdi a, pran devan nenpòt bawon nan non rèn Brijit la. Epi w ap bay bawon an kleren e di w ap pwomèt yon bagay. Mwen pwomèt lè m fin jwenn travay la, m a vin jete yon kafe, m a vin vide yon kleren devan w ankò. W ap kite 2 balèn ou yo limen, epi w ap mande pou l ba w mò pou mache avè w pou w al travay. Mwen di w si w pa gen kran pa fè l non. Lè w rive lakay ou, w ap jete 3 gout dlo devan pòt ou pou w antre. Souvan kwa lè n ap pale nou di sa, paske lè w rive nan kafou, lè w rive lakay ou, dlo, se dlo savalouwe, se dlo ki antre w nan lakou lakay ou, se dlo ki mèt kafou. Fò w jete dlo avan. 3 gout dlo pou remèsye tè a, paske li ba w lavi, 3 gout dlo pou ba w manman w, ba w papa w, Twa gout dlo. Pou lòt kisa ankò? Chaj wi, Fidèl ap di l la. Mwen pa sonje. Enben lè w fini, ou pral limen de balèn sa yo lakay ou, w ap kouche atè plat, bay tèt ou kote solèy leve a. Epi mande pou mò sa rekòmande nan disiplin ke ou ye a pou l al chache yon travay pou ayibobo awochè nago. Nèg nago di w, pa bliye. Frè m, ban nou dezyèm kou a non. Enben, dezyèm kou a, ou gen dwa gen yon moun ki te nan kay avè w, ou renmen moun nan. Si w pa renmen l, pa fè l. Si w pa renmen moun nan, Fò w si ke w renmen moun nan. Paske dèfwa, yon relasyon konn kraze se pa paske nou youn pa renmen lòt vre. Men dèfwa nou konn pa gon konpreyansyon pou nou youn konprann lòt pou nou viv ansanm. E nou ka fè yon jan, depi relasyon an bon pou ou, ou renmen fanm nan, ou renmen nèg la, nou ka fè yon jan nou aranje sa. Enben, nèg la ale l pati kite kay la. Nou gen dwa gen yon fwaye, gen timoun pou nou leve. Oubyen fi a ale l pati l kite kay la. Kisa w ap bezwen? Yon jou mache. Ou pral yon jou mache, ou pral achte yon militon blan sou non moun nan. W ap achte yon kas siwo, 7 bon poud, yon bouji, yon balèn sou non moun nan. W ap bezwen fèy asosi, fèy 3 pawòl, epi fèy wont. Kisa m di w ap bezwen? W ap bezwen achte yon militon blan sou non moun nan. W ap bezwen asosi, fèy 3 pawòl, fèy wont, yon kas siwo epi yon balèn di sou non moun nan. E pa bliye w ap bezwen papye blan pou ke ou ka make demann ou an. W ap fouye yon tou. M pa bezwen di w pou jete dlo, ou limen balèn pou mande pasaj bò. Men sa se de choz ke w sipoze fè. Paske on sait bien dans le vodou gen bagay ke w pa ka fè san yo. Ok. Enben kisa w ap fè? W ap fann militon an an de. Ti kè ki genyen anndan militon an, w ap retire l, w ap pran papye a ke ou ekri demann ou an, jan ke ou vle moun nan tounen an, pandan ke w ap ekri non moun nan 7 fwa nan papye a, 7 ou 9 fwa. Avèk kè militon an? Non. Li retire kè militon an, sa vle di nan papye a, kote li pral met papye a nan plas kè militon an. Ok, ok. Nan kote ou te retire kè militon an, se la ou pral plwaye papye ke ou fè demann lan pou mete ladan l. Pa idantifye a ki plim non y ap ekri. Talè, talè. W ap bezwen plim nèf tou. M te bliye di sa, w ap bezwen plim nèf tou, ke w ap achte pou tipikman fè resèt la. Lè ou fin fann militon an, ou fin met papye a, w ap vide siwo anndan militon an, e w ap bezwen 3 koulè fil pou anseveli. Travay la. Fil nwa, fil wouj, fil blan. Mare wanga. Tout tan w ap mare, w ap pale koze w. Entèl, entèl, se ou menm ou kite kay la, m bezwen w pou w retounen. W ap pale koze w. Paske vodou pa gen priyè, pa gen anyen. Se konte langaj ki genyen. Vodou se senp, se konte langaj. Wi. Se di m ma di w. Tout sa w wè k senp lan, gon pakèt bagay ki kache dèyè. Enben, lè w fin anseveli pwen an, kisa w ap gen pou fè? W ap chache swa yon kafou 3, oubyen yon kafou 4, oubyen anba yon pyebwa. Ou fouye yon tou, ou antere moun sa la. E a koup si m ba w 23, 7 jou, fò moun sa tounen. Sa e pa kou tankou kou bagay k ap tante non, sa e kou ki epwouve deja. Ateste e epwouve. Ou konprann? Omwen de 3, 7 jou, fòk moun sa tounen. E pou l tounen, si l te konn nan diskisyon tout tan, fò l swa, fò l dou. Pa pi vit, frè a fin pale, nou di agosi, ago, agosi, agola, agoye, men ago a tèt chaje. Eben nou te di sa deja, n ap ba w lòt kou pou konplete sa ankò. W ap achte yon syèj. Dan le ka ou vle bagay la plis senp, w ap achte yon syèj. Yon syèj, se balèn ki nan, ki nan, kòmsi nan mòfoloji sa yo, men ki se yon vè kristal, ou menm ki ap viv aletranje. W ap achte yon syèj wouj, yon pachemen. Mwen pa konnen si Luc Production ap ka pèmèt nou aprè pou nou ta gade vè vè Freda a. W ap bezwen, si w ap viv aletranje, chache, bon, ou ka mal pou jwenn ti bwa. Men ou ka pa, ou ka mal pou jwenn ti bwa kokoye a. Donk w ap bezwen 7 ti bwa kokoye avèk yon fil wouj, yon fil nwa, yon fil blan. Pou ka mare 7 bwa kokoye a ansanm nan syèj wouj la. Nou t ap vin avè l, men se domaj ke nou an ti pe an reta. Donk, w ap limen l, w ap etire imaj sen ki sou li a. W ap trase vèvè Freda a e ke w ap ranvèse l pa anba. W ap ranvèse vèvè a. Avan menm, lè w fin trase vèvè a, w ap sèvi avèk yon kreyon kote ke w ap note non moun nan. Sa se pou si moun nan kite w. Fi ou gason kapab fè l. Resèt sa ankò pli fasil pou yon fanm fè le jou jedi. Si l ap travay nan rit ginen. E si l ap travay nan lòt rit, tèt chaje, l ap pran l yon jou vandredi a 2 zè di maten. 2 zè di maten, tan mye. L ap ranvèse l. L ap bezwen pafen Viv Damou, l ap bezwen Florida. L ap fè 7 tou, 7 tou o milye, syèj lan, avan ke l limen l. A ne pa oubliye Florida cho, pa mete twòp Florida, l ap vide yon ti gout Florida, yon ti gout Viv damou, l ap bezwen ti poud banm kòmande, Venezamwa, 3 e mwa, pou l mete yon ti kras kote ke l ap pran ansanm avèk menm ti bwa kokoye yo, bwa ki fè kokoye a yo ke l ap mete ladan l. Epi, n ap moso pachemen an ke l ap tache sou vè a, l ap ranvèse vèvè a. L ap fè vèvè a nòmal e ke l ap ranvèse l pa anba. Mennan, lè l fini, l ap mete non moun nan, yon jou jedi, se sa mwen di, kote ke l ap rele moun nan, l ap limen balèn nan. L ap limen balèn nan epi l ap rele moun nan. L ap rele moun nan 7 fwa. Entèl se mwen menm k ap rele w mache prese vin jwenn mwen. Entèl se mwen menm k ap rele w mache prese vin jwenn mwen. Avan l di l, l ap adrese mètrès Julie Freda Darmé, ki se fanm chans lan, fanm lanmou an. Epi, moun nan ap mache vin jwenn li. Ki lòt premye ti m konn bay? Ayibobo Awochenago, nou pa konnen si w ase satisfè, men nou kite sa, nou kite w ak sa pou jodi a. Nou te di ke nou t ap bay 3 kou, men nou bay 3 kou wi. 3 kou. Nou pa bay plis non. 3. Enben, gon dènye kou nou t ap pote wi. Enben, pou fini, n ap di w konsa ke ou menm ki santi w pa byen, w pran kout lè. Si w gon rivyè bò kote w ka trete l fasil. W ap bezwen 3 bout savon lave. W ap bezwen yon rad ke w pa gen bezwen pou tout jounen an. W ap leve pale a tout moun, mache, manje, bwè, fè tout sa w gen pou fè. Dan la sware, pandan solèy la ap kouche, w ap bezwen yon ti boutèy wonm, w ap bezwen yon gwo boutèy wonm, si se yon sèvitè k ap fè l pou ou. Epi w prale bò yon rivyè, kote w ap lave w de la tèt o pye, avèk yon balèn ke w ap rele mèt nan dlo a pou mande pasaj, lave w de la tèt o pye, anfas solèy levan an, ou fè 7 plonje, ou lave w 3 fwa, epi lè ap desann w ap kite rad la. Frè m ou pa t ap di yon grenn mo avan nou ale? Ayisyen, konnen idantite w se vodou. Idantite w l ap toujou rete vodou. Depi w Ayisyen ou yon vodouyizan. Ou ka inyore l, ou ka imilye l, men li rete idantite w. Nou di yon gwo kout ago, agosi, agola pou tout ougan, tout manbo k ap fè sèvis lwa yo. Nou ap mete fen nan emisyon an kòm dab, men jis avan ke nou ale n ap di w konsa, fè tout sa w ap fè avèk pridans e nou toujou di w konsa, ougan, manbo, sèvitè, an nou fè sa n ap fè yo byen, an nou mete fòs nan Ginen an pou l monte anwo a paske n ap travay pou yon sèl bi, an nou sispann trayi frè ak sè gangan nou yo e ou menm jèn ayisyen konpetan, mete de kote kèk bagay pafwa pou rejwenn nou, retwouve sa vrè nati se youn nan bagay ki t ap pi bon pou nou. An nou retounen nan zantray nou, an nou retounen nan Lafrik, an nou fè yon sèl pou nou avanse paske peyi sa pa ka avanse san vodou. Li pa ka avanse san konesans zansèt nou yo. Se vrè ke yo ba nou yon miltitid relijyon. Yo di nou se pannkotis, yo di nou se batis, yo di nou se, kòman yo rele yo ankò? M pa konn kòman yo ye. E sistèm sa fè m sibi. Fò m di w byen jodi a. Ke mwen m sòti tèt mwen nan esklav mantal sa, li lè pou sòti ladann. Paske yo kondane w, lòt la di w l se vodouyizan, li gen pwoblèm si l woule yon mizik. Pandansetan moun nan katrè di maten l leve nan kòwòt, l ap fè bri nan tèt ou, l anpeche w dòmi. Vodou pa nwi moun. Pastè a di w konsa ke li nòmal pou w vin lakay li, pandansetan chak jou l ap fè ofrann maten, midi e swa, otan de kilt, otan dofrand. Konbyen fwa l peye w lekòl pou yon timoun, yo fòse fè l sou lafòm, pafwa yo pale. Sa k gen bon kè a wi. Bon, yo rele sa bon kè, m ba l bon kè. Konbyen fwa w parèt nan yon legliz ou jwenn y ap ofri w kafe? Konbyen fwa w parèt ka yon sèvitè gangan pou w pa jwenn kafe? An nou pran konsyans tande Ayisyen. An nou retounen nan rasin nou tande. Y ap ankouraje nou ret nan mizè pandan pastè ap woule gwo machin. Enhen. Ou aksepte la? Epi w di an n sove nanm. M wè Lizrayèl kot Jezi sòti a la se zam y ap fè pandansetan Ayiti n ap priye chak jou. An nou fè yon sèl an n met men nan men pou n avanse tande. Ou menm tou k ap viv nan mistik, met prensip nan vi w. Ayibobo Awochènago pou nèg Nago di Oche a. Avèk ou, se te frè w Rasin Ginen e n ap di w sa, chanèl la se Fidèl Farizyen Koze Vodou. Pa bliye like videyo yo, pa bliye abone, fè kòmant yo se enpòtan. E nou ka pale avè w tou menm ke nou okipe. Rele nou, ekri nou 34 61 10 98. 47 65 10 96. Awochènago avèk ou pou yon lòt fwa. Mèsi, nou savalou tout moun. Ayibobo, ayibobo, ayibobo. Ki rele kraze kabann. Si w bezwen madanm ou pase men nan tèt ou, fè bon manje demen maten pou ou, pa bliye vini nan Manya Botanica nan 68 13 Sunset Strip, Sunrise, Florida, nimewo telefòn nan se 754 423 32 81. Ankò, Manya Botanica, se la w ap jwenn tout pwodui pou fè maji.